Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Tonton X, ki antre nan kay la. Wi, jodi, jedi 19 septanm 2024 la, ki pou boule kraze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, mezanmi, sa gen di tan, sa gen di tan nou pa tande m. Bon, espesyalman, e pwoblèm nan lye avèk koz entènèt k ap bay pwoblèm nan peyi a. Te pran leson e lè lòt jou. M fòse m lage yon videyo, bon. E lè m panse videyo a pral atenn kantite moun m bezwen an, bon, m wè anpil moun pa te konekte, m pa konn si se entènèt la ki koz. Epi m wè moun yo pa, apèn m te jwenn yon 95 moun ki te entèraji, sa vle di yon 95 moun ki te renmen videyo a. Sa vle di mwen, m toujou fè, m toujou fè, m toujou lage videyo an fonksyon de like ke m gen. Si m lage yon videyo, m wè 2000 moun wè l, m wè se 95 moun ki like, m ap toujou gen tandans ke se 95 moun ki dakò avè m. Ou konprann non? Sa vle di, sa ap toujou pouse m. Ay, lè m gade m wè like yo pa anpil, sa pa pouse m fè videyo ankò, paske m deja wè gen mwens moun ki enterese. Enben, maten an la m retounen, m pote boul sa yo pou nou. Pral wè kòman motivasyon an pral ye. E ou menm ki ta renmen ekri nou, vi nimewo nou nan videyo a, pa ezite fè sa. Enben, pou premye boul nou gen maten an la, ki pa lòt ke 65, 65 loupin de 95 yèswa. Yèswa m jwe tout kòb mwen nan 65, nèg yo ban m loupin nan. Se pa paske m te konsa loupin nan non. Men, se plis, w ap gade nèg yo ban m loupin nan, nèg yo ban m imaj la. Tèlman pou nèg yo maltrete m. Tan pou nèg yo ban m 65, yo ban m 01. E lè yo fin rive ankò, tan pou yo ribanm imaj de 01 ankò, pito ban m 95. E maten an la, m di, poukisa nèg yo pa monte a, pou nèg yo pa monte a 65? Enben, maten an la, ele nou pral jwe an premye pozisyon, e paske, dèfwa ou wè boul la, ou wè loupin boul la monte, apre ou wè loupin nan monte, ou panse se fasil konsa, men se tout kondisyon reyini pou loupin nan vin avèk lòt loupin nan. Enben, maten an la, 65, 56, trè bèl pou maten an la. Epi dezyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 60 06. 60 06, se yon trè bèl boul, pa neglije pran l, mete l nan fich ou. Epi vin ak 60 06 an fonksyon de loupin nan ke m jwenn, ki trè pwobab. Lè m di loupin nan, m ap pale de 90 09, se twazyèm grenn boul. Twazyèm grenn boul pou mete nan fich ou, paske ou lapli rele botan. E boul sa te fè ki se 54 45, ki se imaj li. Pou lapli rele botan, boul sa te fèt se yon boul lontan, ki pa konn, ki toujou respekte, e ki toujou respekte lè li. Depi w wè l monte, li tou monte ak 90. E dèfwa ou konn sot ansanm. Enben, apre yon jou, m t ap swiv la, m di, fò m jwe ak 90 09. Epi pou fini, nou genyen ki se 70 07, 07 70. Pa neglije pran l, mete l nan fich ou, paske se yon boul dat di jou, lè m di yon boul dat di jou, sa vle di yon boul ki renmen soti nan dat sa. Pa neglije pran l, e konbine yo ansanm, fè maryaj, fè loto kat. E m konnen gen moun se maryaj otomatik yo fè. E moun ki gen anpil bèl kalkil nan bòlèt la, paske gen moun, ou ka vin ak kat boul la, ou chwazi lòt kat boul yo mete avè l, epi yo fè yon maryaj otomatik, sa w tande a. Yo fè de twa maryaj, paske bòlèt la bèl, bòlèt la bèl, men sa avèk anpil kalkil. Jwe epi tann tiraj. Bòn jounen.